Salut et bienvenue sou chanèl sa. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. E videyo sa mwen pote pou nou jodi a li vrèman enteresan. Sa vle di, mwen pral moutre nou kijan nou kapab fè yon efè tankou sa a nan Filmora. Ann gade avè m. Salut, sa k ap fèt? Mwen se Angie Louma, ok. Hola! Wi, mwen menm mwen se Angie. Non, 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 non. Se mwen ki vrè Angie. Non, non, se mwen ki vrè Angie. Ou se yon fake Angie. Ou pa fake Angie, se ou menm k ap kopye m. Se yon fake w ap kopye m. Ou pran rad mwen mete, ou mete tou sa, se ou k ap kopye m. Ou konprann? Se mwen ki se vrè Angie a. Ou konprann? Sa vle di se mwen menm ki fè kou montaj videyo a. Ou menm ou se yon fake. Ou menm ou se yon vrè fake. Ok, anvan nou kòmanse, m ap mande w like videyo sa epi abòne w avèk chanèl la. Paske si w pa fè sa, efè sa, li p ap fonksyone nan laptop ou a. Bueno, l ap fonksyone, men sa p ap koute w anyen si w like videyo sa epi w abòne a chanèl la. Ann kontinye. Efè sa mwen pral moutre w la, yo rele l efè klon. Sa vle di kote ke ou ka klone tèt ou, ou parèt, ou vin parèt an jimo. Premye bagay ou dwe fè lè w ap anrejistre videyo w la, w ap wè ou dwe mete kamera w la sou yon sipèfisi ki stab. Sa vle di kamera a pa gen dwa souke menm. Sa vle di depi kamera a souke, videyo a ap gate. Sa vle di w ap wè nan videyo pa m nan, kamera a pa souke. Ni m pa bay moun kenbe l pou mwen. Mwen mete l yon kote ki stab, mwen ka mete l sou yon bagay, oubyen tou ou ka mete l sou yon trepye, yon trepye tankou sa. Konprann? Sa vle di, pa gen mouvman ki dwe fèt nan kamera a menm. Nenpòt ti mouvman, l ap gate videyo a. Kisa ankò? Lòt bagay ankò w ap wè la a, e videyo a li menm, ou dwe jwenn yon pwen de referans. Pwen de referans lan, pa egzanp, videyo sa a, jan m travay li a, se yon videyo, ou dwe jwenn yon pwen de referans. Pa egzanp, w ap wè la a, imedyatman mwen nan bò sa a, ok, mwen nan bò sa a, mwen, pwen de referans mwen, se ti sin sa a, ok, pwen de referans mwen, se ti kab sa a w ap gade la a. Mwen te ka pran bwa sa a tou pou pwen de referans mwen, men men m travèse l. Sa vle di, pwen de referans lan, men w pa gen dwa travèse l. Sa vle di, si gon pati nan kò w oubyen men w, si w gon pati nan kò w ki travèse pwen de referans lan, sa vle di, l ap gate videyo a. Ok, w ap wè nan tout kote m ap pale la a, mwen pa travèse pwen de referans lan. Ok. E yon lòt bagay ankò, sa vle di nan fon ke w ap fè videyo a, ok, nan kote ke w ap fè videyo a, pa dwe gen objè k ap fè mouvman. Si objè ap fè mouvman, l ap gate videyo a. W ap wè mwen vin yon kote ki trè stab la, kote pa gen objè, pa gen okenn bagay k ap fè mouvman nan videyo m nan. Ok, sa vle di, si gen objè k ap fè mouvman nan videyo a, oswa dèyè nan fon videyo a, jis lè sa a, videyo a p ap soti byen. Pou fè yon efè konsa nan Filmora, li trè fasil. Se pa bagay ki difisil ditou. Kisa n ap fè? Premyeman, la a mwen gentan sou Filmora la. Ok? La a mwen sou Filmora. Kisa m pral fè? Mwen pral enpòte videyo m yo. Ok? Ok, kisa m ap fè? Swiv avè m byen. Premyeman, m ap pran videyo m nan, mwen rale l, mwen mete l nan timeline nan. Mwen pran l, mwen mete l. La, kounye a, kisa m pral fè? Mwen pral chèche kote mwen deplase pou m al nan lòt bò a. Ok, m ap gade la. La, ok. La, w ap wè mwen deplase pou m al nan lòt bò a. La. La. La, m ap divize l. M ap jis klike ti sizo sa a, epi mwen divize l. Kisa m pral fè la? La, yo deja divize. Ok, videyo a deja divize. Kisa m pral fè? M ap gade toujou. Ok, la, w ap wè m fè yon ti vole. Kote m fè yon ti vole a, kote m anlè a, m ap tou divize l ankò. Ok, m ap gade la ankò. Kote m anlè a. Ok, la mwen anlè. Mwen divize l, mwen peze ti sizo ankò. Epi, mwen siprime pati ki nan mitan an. Ok, mwen p ap siprime l, m ap kite l la. La kisa m pral fè? Pati sa a, m ap pran l, mwen mete l anlè videyo m nan, kote ke mwen vin, kote ke mwen sezi a. W ap wè gen yon pati nan videyo a la. W ap wè, ban m wè. Wè, w ap wè mwen sezi, e se la mwen pral ajoute lòt videyo m nan. Ok, m ap ajoute l anlè l. Mwen pran l, mwen rale l, mwen mete l anlè l la. Ann gade pou n wè. Ok. Sa vle di, mwen deja gen videyo m nan anlè, lòt videyo. Ok. Lè m fin mete l anlè l, kisa m ap fè la? m ap jis ale nan Efecto. Epi lè m rive nan Efecto, m ap chèche yon efè. Wè, mwen nan Recomendado la, m ap chache yon efè ki rele Mascara. Ok, se konsa l rele. Lè m fin ekri Mascara, mwen bay, ok, mwen chèche l. La li ban m plizyè efè la. Men sa m ap pran, se premye sa, ki di Máscara de imagen. Ok, la mwen pran, mwen rale efè a, mwen mete l sou premye, sou videyo ki anlè a la. Ok, mwen lage l sou li. La w ap wè, li fè yon sèk. Ok, sa poko anyen. M ap bay doub klik sou videyo a. Epi, m ale nan kote ki di Efecto. Lè m nan Efecto, li ban m plizyè, e li voye m la. Ok, m ap desann. Epi, lè m rive nan pati sa ankò, m ap desann pi ba toujou. Wè? Epi m ap chwazi sa. Epi mwen bay doub klik sou li. Lè m bay doub klik sou li la, w ap wè li gentan gen de imaj ki parèt. Sa vle di gen de moun la. Kisa m ap fè? M ap pran nan X la la. W ap wè gen X, gen Y, epi gen anchura. Kisa m ap pran? M ap jis pran nan X la. M ap jwe nan X la, w ap wè la. M ap jis ajoute l dèyè. M ap jis rale l dèyè, w ap wè. Epi, pa bliye mwen te di w mwen te pran sa a kòm referans. Ok? Kòm pwen de referans mwen. Kounye a, mwen dwe al mete, w ap wè lè m ap pran l la, m ap rale l, w ap wè gen yon bagay k ap rale, w ap wè. W ap wè la, si m rale l, jis, kisa m ap fè? M ap jis al mete ti ba sa w wè k ap woule a la, m ap jis al mete l nan pwen de referans mwen an. Ok, epi la, jis mwen deja rive nan pwen de referans lan. Mwen deja klone tèt mwen la. Ok. Si n ta eseye gade pou n wè, ann gade. Hola! Wi, mwen menm mwen se Andy. Non, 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 se mwen ki vrè. Wè, kote m vin parèt la, la, mwen vle ajoute yon efè son ladan. Ok. E la, mwen prale nan audio. Mwen pral chwazi yon efè son la. Mwen prale nan Mi Música. Ok. Efè son sa, kote ki di YouTube 002 a. M ap jis, mwen rale l, mwen mete l. Ok. Nan kote videyo an, kote videyo ki anlè a kòmanse a. Konprann? Ann tande pou n wè ankò. Wè, se konsa nòmalman ou ka klone tèt ou. Salut, sa k ap fèt? Mwen se Angie Louma, ok. Hola! Wi, mwen menm mwen se Angie. Non, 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 se mwen ki vrè Angie. Non, non, se mwen ki vrè Angie. Ou se yon fake Angie. Ou pa fake Angie, se yon moun k ap kopye m. Se yon fake w ap kopye m. Ou pran rad mwen mete ou mete tou, sa vle di se ou k ap kopye m. Konprann? Se mwen ki se vrè Angie a. Konprann? Sa vle di se mwen menm ki fè kou montaj videyo a. Ou menm ou se yon fake. Ou menm ou se yon vrè fake. Ebyen, se te tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Pa bliye, ou ka fè l a kantite, ou ka mete kantite moun ou vle a. M te ka fè l avèk 3, ok, m te ka fè l a 3 mwen menm, oubyen m te ka fè l avèk 4 mwen menm. Jis, si w ta vle mwen fè yon videyo espesyalman pou m fè l avèk 3, avèk 3 mwen menm, jis, ou ka jis kite kòmantè, ok, kòmante anba videyo sa, jis pou di sa, epi m ap fè l avèk 3. Jis, ou ka ajoute plis efè ladan l, mwen m ap kite l konsa. Ou ka aplike kreyativite w pou ajoute plis efè ladan l nòmalman. Ok? Pa bliye, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!